Jan m te pwomèt nou, te ta tounen pou yon lòt videyo epi men mwen. Pou kòmanse ansanm avèk videyo, m ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl lan. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou lage yon like e ki toujou lage yon kòmantè. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou pataje videyo. I love you too! Moun ki te genyen pou telefòn nan, li di m konsa, kòm li abitye ansanm avè m, li pa bezwen moun ki panse li abitye ansanm avè m yo, se paske m vle fè l kado telefòn nan, li pa nan nesesite pou telefòn, m mèt fè yon lòt moun kado l. So, sa m te konte fè, m ap poze 3 kesyon ki gen rapò ansanm avèk chanèl la, ki gen rapò ansanm avè m, like kesyon ki vrèman fasil, tout moun ka wè kisa l ye. So m ap bezwen 3 moun ki pou genyen, on moun m ap ba l telefòn nan, epi m bezwen 2 lòt moun pou m mete minit pou yo Ayiti, menm si se nenpòt moun ki genyen an, si moun nan ap viv isi, m ap mete minit. Premye moun ki gen tout kesyon, li gen telefòn nan. Apre sa, 2 lòt moun ki gen yo, m ap mete minit pou Ayiti. Vi nou di si on lòt moun gen, li pa Ayiti, l ap ban m nimewo telefòn on moun Ayiti pou m ka mete minit lan pou li. Ok, voye non pou mwen si w toujou konn pataje videyo m yo pou m ka voye jwèt lan ba ou. Epi tout lòt moun ki konn pataje videyo m yo, m gen Facebook nou m ap voye jwèt lan ba nou. Ou pa janm konnen defo yon moun, ni fi, ni gason, toutan ou pa al nan kay ansanm avèk moun sa. So, jodi a m pote videyo sa pou ou, lè w fèk move al rete ansanm avèk yon moun. Pi gwo pwoblèm ou jwenn nan relasyon lè ou fèk ap viv ansanm avèk moun nan. Se pa lè w mennaj, lè ou fèk kwaze moun nan. Se lè w al viv nan kay ansanm avèk moun nan. Premye bagay ou jwenn lakay yon moun ki devlope lè w ap viv nan kay ansanm avèk moun, se lajan. Lajan se pi gwo pwoblèm pou pa kite rive nan relasyon. Depi w kòmanse w ap diskite de lajan nan relasyon nou, relasyon sa, li an dwa pa dire. Dezyèm bagay ki se desizyon. Ou jwenn bagay sa yo nan kay ni fi oubyen ni gason. Like ou jwenn sa yo ki konn rive arive kraze relasyon, se lè ou nan kay ansanm avèk moun nan, menm si ou pa marye ansanm avèk moun nan, but ou nan kay ansanm avèk moun nan, w ap pran desizyon pou kont ou. Gen de lè moun nan ka di, oh non, m te abitye pou, m te abitye m pa t gen mennaj, m te konn pran desizyon pou kont mwen, poukisa si m ap fè yon bagay m oblije di yon moun sa. Non, lè w nan kay ansanm avèk yon moun, desizyon, menm si w pa marye ansanm avèk moun nan, ou sipoze pran desizyon a de, ou sipoze pale ansanm avèk moun nan. Twazyèm bagay lan, lè ou pa nan menm paj ansanm avèk moun nan. Depi moun nan pa janm nan menm paj ansanm avè w, relasyon an vin rete, li vin kraze. Katriyèm bagay, lè w panse mal de moun nan ki se doute. Ou jwenn sa anpil, like, ni lakay fi, ni lakay gason, ou konn nan telefòn nan la, ok, ou ap pale, alo cheri kòman w ye? Epi w wè moun nan ap vini, epi w di, ban m rele w back, ban m rele w back. So lè konsa w vin fè moun nan doute de ou, tanke pou w ap doute de moun nan, eseye pale ansanm avèk moun nan. So lè konsa, pa jis chita la w ap doute de moun nan, paske tout tan si w ap doute de moun nan, se yon mank de konfyans li ye e k ap kraze relasyon. Senkyèm bagay ki se diskisyon pandan n ap fè sèks. Sa yo kraze relasyon, sa yo lè ou fèk ale nan kay ansanm avèk yon moun, ou toujou jwenn sa. Vi nou di, mari m cho, mwen menm m pa cho. Mari m ta vle fè bagay chak jou, mwen m ta vle fè bagay on fwa nan semèn nan. On egzanp m pran wi, paske mwen m pa konsa, paske m cho, mari m cho. Ou pa ka fè diskisyon pandan w ap fè sèks ansanm avèk moun nan. Lè sa nou toulède p ap gen pyès feeling nou. Avan ou antre nan yon relasyon, ou pral nan kay ansanm avèk moun nan, di moun nan ki jan de moun ou ye. Moun nan ka fin marye jodi an la, epi nan yon mwa, moun nan divòse. Si toutfwa nèg sa renmen fè bagay chak jou oubyen ou menm ki fi an ou vle fè bagay on fwa nan semèn, li se yon pwoblèm. So eseye pale ansanm avè l, se pa paske bagay ap touye w. E pa bagay la se pa touye l ap touye w. Kon di pwovèb lan, fomi pa konn mouri anba sak sik. Si toutfwa nèg la vle fè bagay chak jou, di ok cheri m pa ka fè bagay chak jou non, m ka fè bagay 3 fwa, m ka fè bagay 4 fwa nan semèn. Men, se pa paske ou pa ka fè l non. Like, bay tèt ou yon chans, kite moun nan fè l. Like, se pa paske ou pa anvi, gen de lè nèg la anvi oubyen fi a anvi epi w di, oh non cheri m pa fè bagay jodi an non. But moun w ap viv nan kay ansanm avè l la li anvi. So lè konsa ou pral kòmanse voye moun nan al deyò paske ou ansanm avèk yon moun ki cho epi ou menm ou frèt. So moun nan pap jis gade w li ta anvi fè bagay chak jou epi ou menm ou di w ap fè bagay on jou epi moun nan pral jis gade w kòmsi ou se manman l ou se sè l nan kay lan. Lè sa moun sa li pral deyò. Si w se yon moun ki frèt, dòmi toutouni tout jounen ansanm avèk nèg ou. Kite kò nou fwote ansanm. Lè ou ansanm avèk yon moun ki cho epi ou menm ou frèt, li se yon pwoblèm. Sizyèm bagay, pase tan ansanm. Sa se yon. gwo pwoblèm. Ou pa ka eseye chanje yon moun jis paske w nan kay ansanm avèk moun nan. Moun nan te gen vi pa l tou li menm, gen de lè ou sipoze ba moun nan ti espas. Sa ki te konn fè mwen menm ansanm avèk mari m nan, nou te konn pale tout jounen, nou te konn gen ti kont. Mari m nan se yon moun ki renmen jwe boul, e m santi fò l ta bò kote m pou l ap ban m tout tan m. Pandansetan, lè sa yo, m te egoyis. Paske m pa ta sipoze fache ansanm avè l gen de lè. Pa bliye, avan moun nan te vin nan kay ansanm avè w, moun nan te gen vi pa l tou. Gen de lè, bay moun nan ti espas pou moun nan fè sa l te renmen an. Se pa paske ou nan vi moun nan, w ap viv nan kay ansanm avèk moun nan, ou enpeche moun nan fè yon bagay ou konnen l renmen. Moun nan bezwen ti espas, like bay moun nan ti espas. Dezyèm bagay, joure tout lasent jounen pou bagay k ap gaye, pou bagay lè moun nan deplase bagay ou pa jwenn sa, sa ou jwenn li nan anpil, anpil relasyon, anpil. Lè w fèk al nan kay ansanm avèk moun nan, li pran tan pou w adapte ansanm avèk moun nan. Uityèm bagay, lè w ap fè moun nan sekrè. Nevyèm bagay, lè ou kite paran w ap di kisa pou fè. Lè w fèk al nan kay ansanm avèk yon moun, ou jwenn sa anpil. W ap pran konsèy nan men paran. Manmi, kisa w wè m ta fè la? Si manmi m di m pa fè tèl bagay, mwen menm m pa fè l. No. Menm si w pa marye ansanm avèk moun nan, but w ap viv nan kay ansanm avèk yon moun. Gen moun nan m ka konprann ou renmen paran w. Men kounye a ou gen yon lòt vi, m ka konprann ou renmen paran w, but kounye a ou marye nan kay ansanm avèk yon lòt moun. Ou m renmen manman m. Men m pa oblije ap di manman m ki pou ap di m kisa pou m fè pou mari m. Èske w konprann? Ou pa si manman m di m non pou m pa fè yon bagay, pou m pa fè l. So, ou jwenn sa yo anpil lè w fèk al nan kay ansanm avèk moun nan. Ou menm paran k ap gade videyo an, dè ke w wè moun sa yo al nan kay, bay moun nan yon ti espas. Epi chak jou w ap rele, pitit gason, manmi fè manje wi, vin pran manje an. No, pandansetan m gen yon fanm nan kay. Oh mezanmi, gad jan pitit mwen an piti! Mesye, lè l te lakay mwen, m te konn ba l manje, kounye a vye fanm sa p ap ba l manje. No! Kite moun nan wè vi l, like ba l on ti chans, ba l on ti tan. Sa kraze relasyon anpil. Evite mete paran nan relasyon lè w fenk al nan kay ansanm avèk yon moun. E m konnen sa vrèman, li bay pwoblèm anpil. Dizyèm bagay, se toujou ap gade sou lòt. M te fè tèl bagay pou li kounye a m ap tann pou fè. Ou p ap challenge ansanm avèk moun nan. Ou jwenn sa yo anpil lè w fèk move nan kay, nan relasyon. Vin ou di si w fèk move epi w fèk fè yon timoun, tout bagay moun nan ka di w, fè tèl bagay pou timoun nan, fè tèl bagay pou timoun nan. Ou di yo men m te fè deja wi kounye a se kou pa w. No! Fè. Moun nan pa fè it's ok. Moun nan fè it's ok. Paske ou p ap challenge ansanm avèk moun nan. Se pa paske m fè jodi an demen si Dye vle pou lòt lan fè, ou p ap challenge. Moun nan se bagay lan se met tèt nou ansanm pou nou viv. Se nou len ede lòt, nou len fè. Onzyèm bagay pou fini, fè moun nan fo pwomès. Ou te di moun nan ou ta boule yon gwo mak machin. Ou te di moun nan ou te gentan gen 3 kay. Epi lè lè a rive pou nou move ansanm, nou pral nan yon chanm kay. Lè sa a, moun sa a p ap ret ansanm avè w. Evite fè moun nan pwomès sa w konnen w pa genyen pou ba li. Pa di moun nan, ok ou se moun sa a, w ap antre 10,000 dola nan travay ou chak mwa, w ap antre 10,000 dola chak 2 mwa, epi lè w fèk al nan kay ansanm avèk moun nan, w ap antre 800 dola. Oubyen w ap antre 800 dola chak mwa, w ap antre 500 dola chak mwa. Lè sa a li se yon pwoblèm. Evite fè moun fo pwomès. Pale ansanm avèk moun nan, di l kiyès ou ye, kisa w genyen, kisa w pa genyen. Sa pa ka fè moun nan pa renmen w pou sa. Se tout sa m te genyen pou videyo jodi an. Videyo, m espere ou like videyo sa, pataje videyo an, voye l bay 7 moun. Challenge ki se voye videyo, lè w fin gade videyo sa, voye videyo an bay 7 moun, epi al ekri m, di m konbyen moun ou voye videyo an bay. Se sa!